Bonjou, bonswa, kijan w ye? N espere ke w anfòm, ke tout bagay ok pou ou, ou wè n pi kontan ke jan n konn abitye kontan. Ebyen, nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Jis avan ke n pale w de tout enfòmasyon ke n pot pou ou nan videyo sa, nou vle remèsye w. Wi, pran yon ti tan pou nou remèsye w, paske gras a ou menm, gras a fanmi w, zanmi w, vwazinaj ou, platfòm Ricky Haiti an, nou rive ak 10 000 moun. Wi, plis pase 10 000 moun ap swiv Ricky Haiti. Mèsi anpil. Mèsi pou konfyans ou, pou respè w, pou lanmou, pou sipò ke w pot pou Ricky Haiti. Mèsi p ap sifi. Mèsi paske gras a ou menm, fanmi sa a de jou an jou l ap agrandi. Mèsi paske w chwazi fè pati de gran fanmi sa a. E si se premye fwa w vizite chanèl sa a, pa neglije peze ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch kote l la pou w ka fè pati de gran fanmi sa a ki se Ricky Haiti. On fason aske pou ke n kapab kontinye pote videyo pou ou, pou n motive w, oryante w e enfòme w de tout aktyalite k ap pase isit lan Sendomeng ki konsène w etank Ayisyen. Anben videyo jodi a ap vrèman espesyal, li p ap long ditou, nou pral pale w de koze toke de keda, pase men ke w fè nan koze toke de keda, nou pral pale w de rektifikasyon nan enfòmasyon pou koze paspò a, nou pral pale w tou si w gen viza, kòman pou tcheke paspò w, e nou pral pale w tou de imaj semèn nan. Imaj semèn nan se yon ribrik ke n pot pou ou, chak semèn n ap bat pou n pran yon foto oswa yon ti bout videyo pou n pataje l ak ou de fason espesyal de kominote ayisyèn nan, yon imaj espesyal de yon gason ayisyen oswa yon fanm ayisyen de ki bagay l ap fè isit lan pozitif ki kapab aprann ou oswa motive w. Ann ale non. San pèdi tan, nou pral pale avè w de premye pwen an ki se toke de keda. Ann ale. Nan moman n ap pale avè w la, nan sa ki gen avèk koze kowonaviris, isit lan Sendomeng gen plis pase 200 000 moun ki deja enfekte pa kowonaviris. Ladan yo gen plis pase 146 000 moun ki deja geri oswa rekipere nan koze kowonaviris la. Men, gen plis pase 2482 moun anviwon ki deja mouri nan koze kowonaviris lan isit lan nan Sendomeng. Ebyen, fas avèk sitiyasyon kowonaviris lan, gouvèneman Luis Abinader la avèk vis prezidant lan Raquel, yo toujou twouve yo nan obligasyon pou y ap pase men nan eta dirjans isit lan nan peyi a. Sa fè ke yo toujou ap mete swa 15 oswa 25 jou eta dirjans koze toke de keda. Ebyen, dènye enfòmasyon ki fèk tonbe ta lèse konnen ke apati de 27 janvye pou rive 8 fevriye, toke de keda men orè ke l pral gen. Si w gen pou al travay oswa al regle yon aktivite, w ap ka sòti du lundi au vendredi à partir de 5 è nan maten e toke de keda a pral kòmanse a 7 è nan aswè. Kidonk, apati de 27 janvye, tout biznis, makèt, magazen elatriye ap fèmen a 7 è nan laswè. W ap ka rive lakay ou jiska 10 è. 10 è 1, w ap anba kòd e w ap peye amann. E pou samdi ak dimanch, toke de keda a, w ap ka sikile apati de 5 è nan maten pou rive 5 è nan laprèmidi, tout biznis ap fèmen e w ap gen jiska 8 è nan laswè pou antre lakay ou. Se pase men sa ke gouvèneman dominiken an, gouvèneman Luis Abinader la, yo deja fè nan sa ki gen awè ak toke de keda. Sa a, se te premye pwen ke nou te pot pou ou, pou ou menm Ayisyen k ap viv isit la. Oubyen pou ou menm ki Ayiti, ki konte vwayaje vin Sendomeng pou vin pase yon sejou, oswa pou vin abite. Answit, lòt pwen ke nou vle pataje avè w, se ke gen anpil moun ki ekri nou pou poze n kesyon de, a, Ricky Haiti, m vle fè paspò. Youn nan rektifikasyon ke nou vle pote pou ou, se ke nou menm nan Ricky Haiti, nou pa fè paspò. Nou pa pral ba w manti pou n di w ke n ap pran tèl kantite kòb nan men w pou n fè paspò pou ou. Non. Wi, nou fè yon videyo kote ke nou ba w tout enfòmasyon de ki dokiman ke w ap bezwen e konbyen kòb ke w ap bezwen. Men, antite oswa otorite ki fè paspò isit lan se anbasad Ayiti oswa konsila. Gen konsila Ayiti Higüey, konsila Ayiti Santiago, gen konsila Ayiti Gabon, e anbasad Ayiti isit lan nan kapital Santo Domingo. Se otorite sa yo ki plase pou ke yo kapab fè paspò pou sitwayen ayisyen k ap viv isit yo. Nou konnen ke w renmen nou anpil e nou menm tou nou renmen w anpil, men silvouplè, pa ekri nou pou di nou Ricky Haiti, a m gon paspò ke m bezwen fè elatriye. Mesaj yo anpil, donk. N ap pran plezi pou nou antre nan mesaj la, pou nou tande voice ou a, pou nou li mesaj ou an, men pa pale nou de koze paspò. Paske Ricky Haiti, nou pa gon ajans k ap fè paspò, kidonk, si w bezwen fè paspò isit lan, antre an kontak oswa ale nan anbasad la, nou pral ba w nimewo anbasad la pou w rele, oswa ale nan anbasad la, oswa konsila k pi pre w la, si w ap viv Santiago, ou kapab al nan konsila, si w ap viv Higüey, ale nan konsila, si w ap viv Dajabón, ale nan konsila ayisyen ki nan vil pa w la. Pa poze n kesyon sou koze paspò. Paske nou pa fè paspò. Si n di w nou ka fè paspò pou w n pran kòb, se manti ke l ye. Ok? Nou renmen w anpil. Pou nimewo anbasad la, si w ta renmen gen plis enfòmasyon, ke w ta renmen antre an kontak avèk yo, anbasad Ayiti an, isit la nan Sendomeng, ou kapab rele yo nan 809 686 71 15. 809 686 71 15. Sa se nimewo anbasad la pou poze l tout kesyon ke w vle, si w bezwen fè yon pyès isit lan, ke l te paspò, kat idantite, ekstrè dachiv, elatriye. Antre an kontak ak yo menm. Se sa ke nou genyen kòm misyon. Al chèche enfòmasyon pote pou ou. Sa n pa ka fè, n ap di w ke n pa ka fè l. Sa n ka fè tou, avèk bra louvri, n ap toujou la pou nou sèvi w, paske se misyon sa ke w ba nou. E dènye pwen ke n ap pataje avèk ou pou ke nou ale, se videyo semèn nan. Videyo semèn nan, an nou gade l non, kounye a la menm. Ann ale. Lakay mwen m fè l, m achte bannann nan, m prepare l, m achte l epi. Lè m di nou Ayisyen tèlman gen kapasite pou yo travay. Depi a 4 è di maten m leve. A 4 è di maten l leve. Pou l prepare, pou l pran lari. Konbyen pitit ou genyen? Mwen menm? M gen 3 pitit. Li gen 3 pitit. Donk ak sa w ap fè la, ou pran swen pitit ou, ou peye kay, ou manje. Wi, m pran m peye kay mwen gras a Dye. Videyo semèn nan se yon ribrik ke nou chwazi pote pou ou chak semèn n ap pataje avèk ou yon foto oswa yon videyo ki kab motive w, ki kapab aprann ou, ki kapab ba w yon ankourajman. Nou te gen plezi, se te avèk anpil kè kontan pou n te rankontre Micheline. Micheline se yon fanm ayisyèn k ap travay, k ap bat dlo pou l fè bè. Nou te kontan kanpe machin nou pou n pale avèk Micheline. Micheline leve chak jou a lè ke l di an pou ke l kapab fè pòpkòn avèk papita. E avèk sa l ap fè a, li arive pran swen 3 pitit, peye kay e pran swen tout fanmi l. Li enpòtan e a chak fwa ke nou jwenn okazyon, fè yon ti videyo, pale avèk jan de Ayisyen sa yo k ap travay di isit lan pou reponn avèk bezwen yo, sa ap toujou yon plezi pou n fè w wè yo. Se sa ki Ricky Haiti. Mèsi anpil pou ti tan ke w te pran pou gade videyo sa. Ale pran pil prekosyon. Wikenn nan long anpil paske lendi se konje ke li ye, pap gen travay, anyen pap fonksyone. Fè anpil prekosyon, si w ap sòti, fè anpil prekosyon, e si w ap bwè pa kondi, si w ap kondi pa bwè. Randevou trè pwochènman pou yon videyo. Ale fè anpil prekosyon, a la pwochèn, ke Bondye beni w. Babay.